M kwè li ka trip, l ap trip sou mwen, m ap trip sou li, e mwen menm, m pa t ap janm renmen Natacha mouri. M pa t ap, yo, m ta, ki, yo, ki, yo, ki jan m t ap santi m? Tande byen, m pral di nou bagay la, Jimmy Danger pa moun Facebook, ok? M pa moun Facebook. M pa rayi moun Facebook. M vini, Facebook te vid, m vini ak chèz mwen, m fè show m. Ok? Men, mouri Natacha, sa pral itil mwen la? Pou m ta renmen Natacha mouri? Non, m p ap janm fè sa. M p ap janm fè sa. M ta renmen Natacha mouri, non, poukisa? L ap ban m plezi, l ap anmède m. M renmen sa, menn. M se grenn nèg nan bif. M renmen lè moun ap anmède m. M pa kab anmède yon moun, li pa anmède m, kisa l ye la? E sa k fè m te konn goumen Peguy-Ville, wi. Nèg sa bat mwen jodi a la m ap bat ou chak jou. E konsa m ye mwen menm. M moute Facebook la la m pa rayi moun m pa gen pwoblèm a moun. Ok. A bagay Natacha n ap voye ban mwen an la e li pa enterese m. E Natacha s on moun menm jan ak tout moun li ka trip sou mwen bagay bon se fanm li ye m pa gen pwoblèm avè l. Ok. Mwen menm yo rele m Jimmy Danger. A vle di yo nou tout ka fè aksidan tou m ka pran machin mwen la m soti la m fè aksidan. Ou konprann sa m ap di w? M pa ka pran plezi nan malè moun. Yo rele m Jimmy Danger. E nou p ap janm pran plezi nan malè Natacha. Ok. M p ap janm fè sa. M p ap janm fè sa pou m pran plezi m nan malè Natacha. Yon moun ki fè aksidan e k ap bay plezi menm jan avè m. E si Natacha pa la la, m p ap gen konpetisyon. Kiyès k ap anmède m? Kòmsi fò m gon moun k ap anmède lyon an. Fò m gon moun k ap teke grenn lyon an. Men ou kounye a, ou pa, anben, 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 lavi t ap dous monchè. M anmède tout moun kòmsi pa gon moun k ap anmède m. Non monchè, m pa fè, m pa fè bif sa yo. M pa rive lwen konsa. Pou m wè moun, pou Natacha ta mouri, m t ap kontan. Non. M pa t ap janm fè sa. M renmen lè l ap, m renmen lè l ap teke grenn lyon an. M renmen sa a. M renmen lè l ap teke grenn lyon an. Lè l ban m bagay pou m vin pale. M renmen lè l ap teke grenn lyon an. Men, Natacha cheri, pran swen tèt ou. E, yo rele m Jimmy Danger. M pa rayi moun, m p ap janm rayi w. Ok cheri, m p ap janm rayi w. E aksidan la pou tout moun. Tout moun ap mouri. Pa gen moun ki etènèl. Men m pa gen pwoblèm avè w pou l rive nan nivo nan lanmò. Non. M pa gen anyen avè w. Tan m di w, m anmède w, ou anmède m, m anmède w. Men pa gen bagay lanmò ladan l pou m ta rive ladan l. Ok? Yo rele m Jimmy Danger, mwen m vin fè cho isi. Pa t gen cho, m moute m fè cho. Se sa k pa t gen sou Facebook, m moute m fè cho. Nou wè m nan klan. Nou wè m nan dis, nou wè m nan dat. Non, yo rele m Jimmy Danger. Tout moun ap pran fwap. M ap flite grenn tout moun isi a la. Men fè bagay, kite, bon, mezanmi, bon. Bon, si Natacha mouri, m ap pran kay li a. Si Natacha mouri, m ap mennen, poukisa la? Bon, m fè vi, e se mwen k ap mennen. Men m pa wè pou ki rezon n ap pede voye bagay ban mwen Natacha fè aksidan, e pou l te mouri. E moun sa yo m padone nou. E pa wè l konsa. E Jimmy Danger Natacha, li pa rive nan nivo sa a. Pou mwen, m ta kontan Natacha mouri. Non. M p ap fè sa. M p ap fè sa paske yo, sa pa tanperaman Jimmy Danger. Mwen menm, oh, m renmen tout moun monchè. Tout moun se moun mwen. Bon nèg ki fè m mal, nèg ki fè m mal m still renmen yo, m toujou avè yo, m pa gen pwoblèm avè yo. E pa Natacha k ap trip sou Facebook, kounye a w panse m pral anmède l la, m ta renmen tiye l. Men poukisa, kisa l fè m? Li pa deranje kòb mwen non. Se kòb mwen l moute wi. Natacha pa deranje kòb Jimmy Danger non. M t ap lèd anpil, m t ap kokorat anpil la, m ta monte la m vin joure Natacha pandan l fè aksidan l manke mouri. M t ap monte la m vin denigre Natacha e pou l te mouri, e pou l, non monchè, non cheri. Jere tèt ou, e jere tèt ou, e si w frape, e benyen, ou s on moun ki konn fè l, benyen a fè l, rilaks ou, e toujou ban m frap, m ap toujou ba w frap mwen menm. E konsa l ye, e konsa m fè l mwen menm. M renmen frap mwen menm. M s on fawouchè. Ok? M ap mouri fawouchè. Non, Natacha pap janm mèt cho. Natacha pap janm mèt cho sa. Men Ayisyen fò n konprann sa tou. Kòmsi kijan n t ap santi n? Kòmsi kijan n t ap santi nou? Menm nou menm tou k t ap vin lave m la, si m te di, monchè fò Natacha te mouri, fò Natacha te di sa. Nou menm, nou menm t ap vin joure m. T ap di, a monchè misye s on chyen. Men lè m pale konsa, m pa bezwen, m pa, Natacha pap janm mèt cho. Gen moun ki pap janm mèt cho sa. Men mwen menm yo rele m Jimmy Danger. M gon kè. Ou konn sa m di w, s on fanm li ye. Se fanm, se fanm ki manman m. Tout sa m posede se fanm ki ban mwen yo. Ou konn sa m di w, m gen dwa nan bif avè l. L ap anmède m, m ap anmède l. Men mouri Natacha, sa pral itil mwen? Èske m ap ka pran kòb Natacha? Non. M pa ka kontan paske moun fè aksidan. M nan machin chak jou. Konsa tou m ka fè aksidan tou. Ou konprann sa m ap di nou an? M pa pran plezi nan malè moun. E pou sa Bondye toujou beni m. Rockstar peyi a, nou pa pran plezi nan malè moun. Ok, yo rele m Jimmy Danger, m se moun. Ok? Dosye Natacha pa enterese m. Men lè l anfòm, m ap ba l menm fwap la. M ap ba l menm baton an. Depi Natacha anfòm, m ap ba l menm baton an. Men lè l fè aksidan, Natacha cheri, jere tèt ou. Lè w anfòm, fè m konnen, w ap pran menm baton an chak jou. Left and right. rele m Jimmy Danger. M di Natacha bon, m ap flite anba l left and right. Men aksidan ret aksidan. Si l te mouri la, menm si n ap. Tande, Ayisyen, nou pa rayi moun vre non. Tonnè boule m Ayisyen pa rayi moun. Si mwen Ayisyen, si mwen Ayisyen k ap kriye pou Jovenel, si mwen Ayisyen k ap kriye pou Jovenel, nou te konn ap di voye Jovenel ale. Nou te konn ap joure Jovenel, prezidan pa bon. Kounye a mwen ap kriye pou Jovenel. Ayisyen m mande n padon tande. Nou pa rayi moun vre. E sou kou nou ye, sou fake nou ye. Ayisyen pa rayi moun vre tande papa. Se sou Jovenel m wè sa wi frè. Se sou Jovenel m wè Ayisyen blofè wi. E sou Jovenel m wè Ayisyen gwo blofè wi. Nou wè gwo manifestasyon fòk Jovenel ale. Kounye a kiyès k ap kriye pou Jovenel? Pèp Ayisyen. Jovenel, Jovenel byen jistis. Kounye a, kounye a m t ap kontan si m te moute la vin plen mouda Natacha, joure l. Non, m konn lè pou m joure l. M konn lè m joure l, m konn lè m pa joure l. Lè al fè aksidan, frè m te ka fè aksidan, madanm mwen te ka fè aksidan, bon zanmi m te ka fè aksidan. Konn sa m di w? Ti menaj deyò m tou te ka fè aksidan. Mezanmi, poukwa madanm mwen ap gad chwa? Poukwa madanm mwen ap gad chwa, mesye? Cheri m pa gen m pa gen fanm deyò vre non ranse map ranse wi pa mete m deyò non papa. Talè banm wè si l la. Cheri e ranse map ranse wi pa e pa e pa met rad mwen deyò non m pa gen fanm deyò vre non cheri sèl ou m gen wi. Antouka yo rele m Jimmy Dutch. Antouka nou se moun avan tout. Ou konn sa m di w e men sa k fè depi w konnen m renmen m m renmen w tou. E kouman m fonksyone. E m se grenn nèg ki renmen moun. Ou konn sa m di w, m renmen moun anpil. Yo, m gon kè pwòp. Se sa k fè m pa janm pase mizè nan vi m. M renmen moun, m ede moun. Ok? E m pa nèg k ap manje pou kont mwen. M ede moun, m se grenn nèg ki ede moun. Mwen, m pa pran plezi nan malè moun. Tande byen, se malere k pran plezi nan malè moun. Se moun ki grangou k pran plezi nan malè moun. Se moun ki pa ka manje k pran plezi nan malè moun. Kòmsi, kòmsi, tande, konprann byen sa m pral di a la. Ou wè moun ki gen kòb la, li pa pran malè nan, kòmsi, e klè monchè, bon m gen kòb, m gen kòb kite mele m. Bon la, kòmsi, bon, kou la, tande byen, pou jan m wè nèg rayi m, bon kounye a si m ta mouri, èske yon yès ap pou nèg yo? Men m ta renmen konnen. M wè nèg rayi m ap joure, fè yon pakèt bri. Mwen tande byen mesye, m ap mennen m la, m mennen m mennen nèt, pa gen, pa gen n ka fè pou sa. Nèg pa ka retire mennen nan men m. E pèp sa k ap retire nan men m avèk Bondye. E klè. Mwen tande byen wi, m pa pran plezi la, kounye a kounye a kijan Jimmy tap santi l? Yon flannè. M tap monte la, n ap fè aksidan, m tap vin joure l. E pou l te mouri! Non jamè monchè, m son flannè. E pa fo flannè, m son flannè. Bon flannè, e pa ti klif, ti mòy, blofè sa yo non. Bon flannè. Jimmy Danger son flannè. Bon flannè serye. Antouka m konnen se pa sa m tap tann, nou tap tann kote m ta pral frape Natacha nan mi la, devore Natacha, joure l, se sa n tap tann. M konnen sa n renmen. Men Ayisyen nou pwouve m. Nou pwouve m, Ayisyen, nou pa janm rayi moun vre. Jovenel Moïse nou tap joure sou Facebook, tout sa l mete pa bon, tout sa Martine mete pa bon. Nou joure yo chak jou, nou anmède yo chak jou, yo kraze peyi a, yo ba Jovenel mouri la. E nou kap kriye pou Jovenel wi. Fòk Jovenel jwenn jistis. Pèp ayisyen sa la menm ki tap soti chak weekend la anmède bounda Jovenel Moïse wi. Men se menm nou menm wi kap kriye la Jovenel Moïse nou sonje w jistis pou Jovenel Moïse. Ou wè tout moun kap wè yo rayi manti nou pa rayi vre. Tout moun kap wè yo rayi Jimmy Danger manti nou pa rayi. Ranse nap ranse. M ta tonbe mouri demen la wap tande. Li te bon wi, li te konn retire stress mwen, li te konn fèm ri. E kounya Se kounya wè Jovenel bon wi, Jovenel t on bon prezidan, li tap ouvri zye nou. E pandan Jovenel tap travay ou pat janm wè sa non. E kounya yo wè Jovenel Moïse te bon. M di w pèp sa mwen m son pèp m bay legen, dirije m jan nou vle. M nan men nou menm, lavi m nan men nou, dirije m jan nou vle. E bon, bon se nou kap mennen, bon m ka goumen avè nou. E nou kap mennen yon pèp, e nou menm. Wè sa kap joure m la, nèg sa m pa vle wè l, nèg sa m rayi l, manti wi papa, manti wi. Kite m mouri la wap tande, wè li te konn fè m ri wi. Se konsa nou ye. Pou joure n joure Jovenel Moïse. Pou joure n joure Jovenel. Jovenel mouri peyi a frèt wi. Tout ayisyen ap kriye wi. Jovenel te bon wi. Antouka mwen fè 2 kout woze papa. M lage cho peyi a. Mwen menm papa. On vye pèp m konnen. Mwen tande, tande byen, nou pap mete m devan mwen. Tout sa m fè, m fè l a tout kè m mwen menm. M son bandi. M pa jwèt. M son bandi isi. M pa yon fake bandi, m se yon bon bandi. Tout sa m fè, m fè l avèk kè Jimmy Danger. Se pa moun ki fè m fè anyen. Aktès kote bagay mwen la? Bouch mwen ka blanch non la. M pa ka menm tankou avèk Wilfrid, djòl sirèt bagay, djòl blanch. Guy Wewe, djòl blanch, Carel moun sal. Carel, Carel gon vye soulye! M pral pale dosye sa talè konsa. Pou Carel, pou dat Carel nan radyo, pou Carel gon vye soulye mawon. Menm jan Gazman ki te gon vye bòt. Nèg yo salòp mesye. Nèg yo sa pou dat nèg sa ap fè kòb nan peyi sa la mesye. Antouka banm grese dyòl mwen. M pap fè cho dyòl blanch isi a la. Menm jan a Wilfrid konpayi vin dyòl pa bon. Guy Wewe dyòl blanch. Antouka, li bonè toujou, lè a jèn, mwen renmen lè anpil mesye. E pastè Deonèt, e si w ap gad show a la, tag misye pou mwen. Di pastè Deonèt, si vle clean tèt li, rele m oubyen text mwen, m ap rele l. Nan show peyi a, m fè l pale devan pèp la la. E mwen, lemond ap gade m la. Se grenn nèg k ap fè show la, lemond ap gade m la. E pa djòlè non. Se grenn nèg la, lemond ap gade isi a la. Antouka lè m pale m pale. Antouka mete granmoun sou nou e dosye Natacha m fin avèl e Natacha e dosye sa m fin avèl e lè m di m fini an lè Natacha ap bon kòm li fè aksidan kòm l ap bay rale la lè Natacha anfòm m ap tounen frape l ankò men depi kò a pa bon se fanm li ye m kite l repoze men lè kò a bon m ap refrape l pi rèd isi a la. Lè fè nwa isi a la. Antouka, ann vanse avèk cho peyi a la, gason pa kanpe isi a la. Nou pap rete la fò n al fè cho peyi a, chanje rad, tounen nan cho peyi a la. Antouka, n ap vanse, e n ap vanse avèk cho peyi a la, san kanpe. Ok, la nou lage cho a, san kanpe, e san kanpe, e dosye sa n pral manyen la, e dosye n pral manyen se dosye kanaval e mas konpa, nou konnen se kanaval. E dosye kanaval mas konpa, mesye tande byen mesye, tande byen, tande byen. Depi lè Jolikè kite djaz sa la, mas konpa pa janm fè yon bon kanaval non. Tande mesye, pou Gracia Delva bat nay pou granmèsi pou fè soti sa nan figi. Mesye, mesye, tande, mesye, nèg yo mesye, mesye nèg yo ranse isi mesye. Pou Gracia Delva, talè, banm fè 2.